Ou gen yon fi w ap koutize, ou renmen l anpil, men li di w li gen mennaj. Alfa, silvouplè, pa ba l presyon, pa fòse l e pa montre l tou ou pa ka viv san li. M pral montre w ki fason orijinal ke ou menm ou ka pale avè l san ke ou pa ba l pwoblèm, san ke ou pa deranje l, san ke ou pa deranje moun ki nan vi l lan tou. San ke ou menm ou pral parèt tankou mawozo devan fanm nan. Yo, ou pral jis ale yon fason orijinal, yo, fanm nan ap apresye fason ou pale avè l la. Pa bliye nan fen videyo a, m ap kite yon bèl sipriz pou ou, gade l de kòmansman jiska lafen. Men premye bèl pawòl ou ka lage nan kòlèt li. Mwen konnen w te di m ou gen mennaj, e mwen respekte sa. Mwen pa ekri w pou m mete presyon sou ou osinon pou m chanje desizyon w. Mwen jis vle w konnen depi jou nou kòmanse pale, mwen aprann apresye moun ou ye a. Ou gen yon bon fason ou fè m santi m alèz, e chak konvèsasyon avè w ban m plezi. Mwen pa atann anyen an retou. Mwen te jis vle onèt sou sa m santi. Mwen swete w toujou kontan, e si yon jou lavi fè chemen nou kwaze nan yon lòt sitiyasyon, m ap kontan kontinye konnen w pi byen. Jiskaprezan, mwen chwazi respekte w ak limit. Wè jan w ale a la baz. Fanm nan baz. Yo, li pral vin wè men ou renmen l vrèman. Paske gen anpil nèg, yo konn pa twò renmen moun nan, men yo jis bezwen fè yon kraze sou li. Yo konn tèlman pèsiste moun nan, moun nan konn arive dakò. Epi tou, lè fanm nan vin arive dakò, epi nèg yo fin pran sa yo bezwen an, y ale. Se sa fè mwen menm m pa vle w ale fason sa, se sa fè m ba w fason orijinal sa. Ou menm ou ka toujou ale. Ann ale avèk yon lòt ankò. Depi premye fwa nou te kòmanse pale, mwen remake w, ou pa tankou lòt moun. Ou gen yon fason pou fè yon konvèsasyon vin enteresan. Mwen konnen ou te di m ou gen mennaj e mwen respekte sa. Men sa pa anpeche m, sa pa ka anpeche m di w mwen apresye pèsonalite w anpil. Mwen pa la pou fòse. Mwen jis vle w konnen ou se youn nan moun ki kite yon bon enpresyon sou mwen. Yo! Non, Alpha, like videyo a, ou mèt kòmante, ou mèt di, yo, videyo sa bèl, osnon SMS sa bèl, bagay sa yo. SMS ke w renmen videyo a, poko ale, oh oh, poko ale, bon gen lòt bagay toujou. Ann ale konsa, Alpha. Mwen pa kwè lanmou se yon bagay pou fòse. Se poutèt sa, mwen pap janm mete presyon sou ou. Mwen pito montre w respè, onètete, ak bon entansyon. Si yon jou lavi ban nou chans pou nou pi pre, m ap kontan. Si sa pa rive, m ap toujou apresye lefèt ke mwen te gen chans konnen yon moun tankou w. Yo! Ou wè menn, gen de fanm, m mèt di yon fanm de klas, l ap konprann kisa ki pil e ki pil e bagay ou di l nan senp ti pawòl sa. Men ou menm tou, ou ka konprann jan pawòl sa move. Alò, yon moun w ap gen bezwen, osinon yon moun k ap gen bezwen w tou pi devan, l ap konprann pawòl sa yo e l ap toujou mete pawòl sa yo an aplikasyon. E si w ekri l ou te ekri l yo, m p ap ba w manti, m p ap efase mesaj sa yo, paske mesaj sa yo, yo vo lò e yo gen anpil senserite ladan l. Ann ale avèk yon lòt ankò. Mwen pa enterese nan jwèt ak santiman moun. Mwen renmen verite. Se poutèt sa, mwen di w ak tout kè m, mwen apresye w anpil. Mwen swete, kèlkeswa sa ki rive, w ap toujou jwenn bonè ou merite. Ay! Alò, ou pral di m konsa, ou se yon alfa, ou bezwen toujou konn koutize yon fanm, lè fanm nan di w li gen mennaj pou bon sou li, ou di m w ap achte dezyèm vèsyon liv lan. Se pa vre, alfa. Dezyèm vèsyon liv lan gentan soti, li rele Passion et Destin. Alò, se yon bèl liv ke m fèk ekri. M ap kite enfòmasyon pou ou nan fen videyo sa. Si w vle pran l, w a pran l, w a achte l. Ok? Men videyo a. Nou gen Passion et Destin ki se dezyèm liv Julien Sentimental k ap vale teren. Alò, nan Passion et Destin, w ap jwenn tout bagay w ap gen bezwen nan yon vi amoureuse. A vle di, kit se SMS d'amour, kit se SMS bonne nuit, bonjou, etc. Kòman pou koutize yon fanm, kesyon pou poze fanm, kesyon pa sipoze poze l, kòman pou rive sou yon fi, e kòman pou fè l ba w nimewo. Tout bagay ou konnen w ap gen bezwen, w ap jwenn tout nan Passion et Destin, ki se dezyèm liv ekri pa Julien Sentimental, yon alfa tèt diksyonè. Sèlman w ap ka resevwa l sou WhatsApp. Se sou WhatsApp w ap ka resevwa l nenpòt kote ou ye nan mond lan w ap ka resevwa e liv Passion et Destin an. Ok, men kijan w ka peye l? Si w ap achte l se e ou ka peye pa natcash osinon moncash osinon minit natcom ou minit digicel. Si w vle achte l men nimewo ou ka kontakte m 55 40 31 97, 55 40 31 97. WhatsApp sèlman.